Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Kòman nwit la te ye pou nou? Nou anfòm di m non sa k ap fèt. Enben jodi a m vini ansanm avèk yon ti tèt videyo pou nou. E ou menm ki pral gad videyo a pou la premye fwa, m ap mande w pou w abòne, pataje, kite yon kòmantè, kite yon like. Epi pataje videyo ansanm avèk tout kontak nou pou yon moun ki malad ka jwenn. Jodi a m pote yon ti resèt pou nou ki pa lòt ke jenjanm jenjanm jiwòf. Nou wè byen? Men sa se jiwòf. Jiwòf. Sitwon, jenjanm. W ap bezwen yon ti sik. Si w pa gen sik, w ap bezwen yon ti siwo kann. Si kote w ye a w gen siwo kann, w ap bezwen yon ti siwo kann. Si w pa gen siwo kann, w ap mete yon ti sik. Men si w te jwenn siwo kann nan, l ap bon tou. Oke? M pral esplike nou kòman n ap fè. W ap bezwen yon ti jiwòf, w ap pile l. Men dayè, si w konnen w pral fè resèt la, mete jiwòf la pase yon ti solèy lè w ap pile l pou l ka sèk. Ay depi w mete l nan pilon an, l ap tou fè poud. W ap bezwen yon moso jenjanm, w ap bezwen yon sitwon. Poukisa maladi sa bon? Nou pa t janm panse si jenjanm avèk jiwòf, avèk sitwon te ka retire mezi fredi ou gen nan kò w? Epi pa bliye bay videyo sa yon like. Ou pa t panse si jenjanm ansanm avèk sitwon, avèk jiwòf te ka retire fredi ou gen nan kò w? Ebyen, Malie Charles pral montre w kòman w pral prepare l pou fè l. W ap graje jenjanm nan, men jenjanm nan, w ap graje jenjanm nan, w ap pile yon ti jiwòf, w ap bezwen yon bò sitwon. Lè w fin graje jenjanm nan, w ap mete l bouyi nan yon chodyè oubyen yon kastwòl, sa w genyen an, ou ka mete l bouyi ladan l. Lè l fin bouyi, l byen bouyi, Kisa w ap fè? W ap pran sitwon an, w ap koupe l, w ap pran mòso ladan l, w ap prije ladan l. W ap met yon ti siwo kann ladan l oubyen yon ti sik, pa twò anpil. W ap bwè l, lè w fin bwè l, w ap chache yon dra, w ap antre anba dra, w ap toufe 15 a 10 minit. Apre sa, vin ban m rezilta anba ti tèt videyo a. E nou tande byen kisa m di nou. Nou tande byen kisa m di nan videyo a. W ap bezwen yon ti jenjanm, yon ti jiwòf. Se pa pwav non, jiwòf. Men lè w konnen w pral prepare ti tèt resèt la, mete jiwòf la nan solèy pou l byen sèk, pou w ka byen pile l pou w jwenn poud la byen. W ap bezwen yon sitwon. Lè w fin graje jenjanm nan, w ap mete l byen bouyi. Lè w fin graje jenjanm nan, w ap mete l byen bouyi. Lè l fin byen bouyi, ansanm avèk poud jiwòf la, w ap prije yon sitwon ladan l. Yon bò sitwon, pa mete tout, yon bò sitwon ladan l. Apre, lè w fin met bò sitwon an, si w te jwenn yon ti siwo myèl, ou te mèt te jwenn yon ti apadou tou, ou jwenn yon ti sik, ou ka mete ladan l. Tout sa w mete ladan l ap bon, apadou, sik, men sik wouj li ye, li pa gen dwa sik blan. Apadou, sik wouj, e siwo myèl, sa pa deranje, ou ka fè l. Sa w jwenn nan ou mèt fè l, men pa fè l dous. Brake l ansanm avèk yon ti sik, bwè l. Toutan w ap bwè l, w ap soufle l. Toutan w ap bwè l, w ap soufle l. Apre, al kouche anba yon dra. Apre 15 a 10 minit, w ap leve anba dra pou vin ban m repons anba ti tèt videyo m nan. Men w ap fè sa dèle de 3 jou. W ap fè l. Men evite dlo frèt nan moman ou pran ti te a, fè l aswè pou plis. Pa mete van vantilatè sou ou. Se moman w ap fè l la, pa bwè dlo glase. Se ou t bezwen refè, pa mete pye w atè frèt. Epi le moman w fè l la, pa leve twò twò bonè nan kabann, pa mete dlo frèt. Pa mete dlo frèt. Pa mete dlo frèt sou ou, le moman w fè l la. Menm lè kò w te swe lè w fin fè l, pa al itilize dlo glase, pa al itilize dlo frèt, li p ap bon pou ou. Ou gen dwa fè ap chache byen epi byen an demen se vin tounen yon mal pou ou. Kisa m di nou ankò? W ap bezwen yon ti jiwòf, alestan w pral fè l la, mete jiwòf la pase solèy pou pile l pou w ka jwenn poud la byen. W ap bezwen yon sitwon, w ap bezwen yon ti mòso jenjanm. Yon ti mòso jenjanm konsa. Nou konn jenjanm pike anpil. W ap bezwen yon ti mòso jenjanm konsa. Mwen m gen gwo pat. W ap bezwen yon ti mòso jenjanm konsa. W ap bezwen yon sitwon, w ap bezwen jiwòf. Alestan w ap fè l la, w ap mete jiwòf la nan solèy pou lè w ap pile l pou l ka byen sèk, pou w ka jwenn poud la pi byen. Lè w fini, w ap mete l bouyi nan yon chodyè, nan yon kaswòl, kèlkeswa sa w genyen. W ap mete l bouyi. Lè w fin mete l bouyi, kounye a w ap desann li, w ap mete yon ti sik, w ap prije bò sitwon an ladan l. W ap prije bò sitwon an ladan l. Lè w fin prije bò sitwon an ladan l, lè w fin prije bò sitwon an ladan l, kounye a la, toutan w ap bwè l, w ap soufle. Toutan w ap bwè l, w ap soufle. Tou mete dra w sou kote w. W ap antre anba yon lenn oubyen yon dra près, w ap toufe. Apre 15 minit, w ap soti anba l. Epi lè w fin fè te sa pandan 3 fwa, w a vin ban m nouvèl anba ti tèt videyo m nan. Ou p ap regrèt timoun, abòne, pataje l, envite l ansanm, envite yon zanmi, yon fanmi sou chanèl la. Pataje l ansanm avèk yon moun ou konnen ki malad, menm lè ke moun nan pa t malad, pataje l paske e pa tout moun ki gen pwoblèm ki renmen rakonte moun. Ebyen e la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn, se te Malia Charles, zanmi pa nou. Babay, ret ak Jezi. M ap pote lòt bèl resèt pou nou. M ap pote bon jan resèt pou nou. Tann mwen, paske bagay yo se achte pou m achte yo. Yo difisil pou m jwenn yo. Ou konprann? M t al Ayiti avan yè, m pa t gen tan pou m te fè, m pa t gen tan pou m te fè videyo ansanm avèk medikaman m t al dèyè yo. Nou konn kòman bagay yo ye. Maladi yo ki sou chanèl la, pa neglije bwè remèd yo. Pa neglije bwè remèd yo. Pa neglije gad videyo yo tou. Konprann, pa neglije gad videyo yo. Dakò? Babay. Ret ak Jezi.